Mezanmi, jan n ap gade l la la, nou gen 3 prensipal aktris avèk nou. Nou pral lèse le swen avèk yo 3 pou yo prezante tèt yo, pou yo di kiyès yo ye e nan ki feyton yo jwe. E nou pa konn kiyès k ap pale anvan. Men, n ap lèse le swen avèk yonn nan yo ki pou prezante tèt li anvan. Ok, bonswa tout moun. Non pa m se Kerwin. Mwen menm mwen jwe nan feyton Le fils et sa mère epi m anvi viv ak manman m. Fè 2 lòt aktris sa yo pou yo kapab prezante tèt yo. Bonswa, bonswa mes amours, non pa m se Jennifer, aktris Le fils et sa mère. E m ap mande chak moun k ap gade ti videyo sa, tanpri silvouplè ban m yon ti grenn abòne silvouplè. Bonswa, bonswa tout moun, mwen se Chesca, mwen jwe nan Le fils et sa mère e mwen anvi viv ak manman m. Bon, e m ap poze kesyon avèk yonn nan nou, e m ap lèse le swen avèk Kerwin. Kerwin avèk nou ye. Ok, Kerwin, e kòman w te santi w e tout premye eksperyans ou? Ki premye eksperyans ou menm nan karyè atis sinema? Bon, premye eksperyans mwen, m te jwe yon ti bout sinema ki te titre, kòman? De Mawozo, se sa? Mawozo Soukou. Ah wè. Mawozo Soukou. E pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, paske jiska mentnan nou la. E kòman eksperyans lan te ye? Ou te timid, ou te, di m kòman ou te santi w menm? Bon, m te vrèman santi m timid paske m pa te abitye, se pou la premye fwa m te fè eksperyans lan, m pa t twò abitye de sa, m te vrèman santi m te timid. E kounye a Kerwin, e kòman w santi w kounye a lè w ap jwe sinema, devan fanatik ou, lè w ap jwe, kòman w santi w menm? Bon, pou le moman kounye a, mwen santi m pi anfòm, daprè jan m te ye. Men m poko fin bon, paske ou konnen se detanzantan m ap plizoumwen, men pou kounye a m santi m pi anfòm ke jan m te ye deja. Waw, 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 waw. E mezanmi, anpil fanatik ta renmen konnen e kòman Kerwin fè pou l jwe sinema. Se yon nonm wi ki te timid anpil, anpil. Kerwin, ban m story sa non. E kòman w fè kriye? Mouvman w ap ban m nan, mouvman kriye sa, jan w fè ban mwen l, ou pa timid? A pa w ri. Bon, anvan m te kriye a, yo te vrèman fòse m paske m pa t kapab, m pa t ka fè l. Malgre m t ap kriye, men m te toujou ap fè yon ti souri anba anba paske m pa t ka fè l, m pa t kapab. Bon, mezanmi, n ap gade 2 lòt aktris. Se Jennifer epi, si je pas m'abuse, c'est quoi? Chesca. Chesca. E n ap gade 3 moun sa yo viv nan, e yo jwe nan Anvi viv ak manman m e Le fils et sa mère. E Kerwin, n ap tounen avè w e sou menm kesyon an, n ap retounen poze w li menm jan. Pou le moman kounye a, Kerwin gen yon pwojè, li gen yon lòt feyton, li gen lòt gwoup l ap patisipe ladan l? Non. Non. Men èske w prepare w pou dezyèm pati Le fils et sa mère a? Wi. Ok. Nan non 2 moun sa yo ki bò kote w la, kisa w ta renmen di fanatik yo ki poko jwenn dezyèm pati Le fils et sa mère a? Bon, kisa m te ka di? M ap mande pou tout moun yo k ap gade a, pou yo kapab abòne a chanèl la. Epi, envite zanmi yo gade videyo yo, pataje yo, epi abòne, ban nou love la. Epi like. Like. E dènye kesyon pou n fini, kilè w panse moun yo ka jwenn twazyèm pati nan Mwen anvi viv ak manman m nan? Fanatik yo, kisa l ye? E kisa n ap mande yo? Pa bliye abòne avè chanèl la ki se Rosiny Victor, nou pap regrèt de sa. Bye bye mes amours. Mwa.